Nou salye chak zanmi k ap gade nou, sitou zanmi YouTube nou yo, zanmi Facebook nou yo. Pa bliye ke se AJDC ki antre lakay ou sou Depo Plèzi. Maten an, ki se premye janvye 2021 an, nou nan zòn Bani, nou nan zòn Bani, Bani. Se yon vil ki twouve l nan Repiblik Dominikèn. E se yon trè grand vil. E nou kwè ke Bani mezire anviwon 363,3 kilomèt kare. E se yon vil ki gen anviwon 107 926 abitan ladan l. E li twouve l nan depatman Sid Repiblik Dominikèn. Alò, etandone ke nou konnen E nou menm Ayisyen, e Repiblik Dominikèn, nou kapab di se dezyèm peyi nou, paske nou gen anpil Ayisyen ki etale nan peyi sa a, k ap viv nan peyi sa a, e nan tout vil yo, toupatou nan peyi sa a, w ap jwenn Ayisyen. Pa gen kote an Repiblik Dominikèn ou kapab pase pou pa jwenn Ayisyen k ap viv nan peyi sa a. Ebyen, maten an nou te fè yon kout pye nan zòn Bani, e nou rankontre ansanm avèk kèk zanmi e k ap fè pwogrè nan vil sa a, swa sou domèn mizikal oubyen nan kesyon sinema. K ap travay trè byen, nou felisite yo, nou apresye travay yo antanke jèn k ap evolye nan zòn sa. E maten an nou te tyen aske nou pase lakay yonn ladan yo pou nou fè ti pale ansanm avèk li. E fanatik nou yo, m panse ke nou pral gen chans pou nou wè avèk kiyès ke nou pral pale maten an. E an giz de yonn, m kwè ke nou gen 2 moun ansanm avèk nou maten an, 2 atis, yonn ap evolye nan domèn sinema e lòt la nan mizik e sinema. E m panse ke nou pral gen chans pou nou fè konesans ansanm avèk yo. Mesye kòman nou ye? Sa k ap fèt? E m panse ke m pral mande kounye a la pou m poze chak moun kesyon apa, pou m ta salye nou apa, epi pou m ta prezante nou sitou ansanm avèk fanatik yo k ap gade nou. Alò pou nou kòmanse, n ap kòmanse ansanm avèk Maestro Ose. Mwen menm se Ose m konnen, Maestro Ose, paske tout kote nou rankontre nan pwogram, nan konsè, swa Bani, swa Okoa, Edem Ose, m kwè Kapital, tou sa. Nou rankontre nan plizyè aktivite. E se Ose ke m toujou konnen, Maestro Ose. Men ou pral gen chans maten an pou prezante w ansanm avèk gran piblik lan ki toujou ap swiv nou sou Facebook, sou YouTube, tou sa. E m panse ou pral gen chans pou prezante ansanm avèk nou pou di kiyès ou ye. Paske mwen menm, m pa plase pou m di kiyès ou ye. M panse w la. Si w pa t la, m t ap fè travay la pou ou antanke jounalis, antanke kominikatè, m t ap fè sa pou ou, m t ap di moun yo kiyès ou ye. Men etandone ke w la ansanm avèk moun yo maten an, Prezante w se pou di kòman w rele, kiyès ou ye, kisa w pote menm. Premyèman, nou salye w epi n ap tou felisite w dèske nou wè ane 9 la. Nou pa di w bòn ane non paske nou konn kòman bagay yo ye, se nan yon lit ke nou ye. E non pa nou se Revy Saint-Nelys, nou se moun vil de Gonayiv. E n ap viv nan Repiblik Dominikèn nan, mwen kwè w sot di sa deja, e nan bouk Bani, paske nou di se yon vil men se yon bouk li ye. E. Non chanèl mwen se Depo Plèzi e plis moun rekonèt nou kòm Maestro Nilis, kòm li sot di Maestro Jose men se Maestro Nilis e nou nan Repiblik Dominikèn nan nap bay sèvis antre sinema epi mizik. Ok, trè byen. E pa gen pwoblèm, nou kontan resevwa Maestro Jose e Maestro Nelus kap viv Repiblik Dominikèn. Nou pral genyen anpil kesyon nou pral poze ansanm avèk Maestro Jose. M panse ke nou pral fè konesans plis ansanm avèk li. Nou pa konnen egzakteman kiyès Maestro Jose ye. E nou genyen ansanm avèk nou yon dezyèm pèsonaj ki pase de prezantasyon, se yon atis, se pent. Mwen lè m te rankontre ansanm avèk misye, m te rankontre avè l nan penti e mwen sezi wè anpil travay ke l ap fè nan sinema tou. E se rezon sa a maten an ki fè nou vin lakay li. Fòk nou di w sa, se lakay li ke nou ye. E se Maestro Johnny ke nou rekonèt sou non Frèlte. Mwen se Frèlte a ke m te konnen. E nou pral lese le swen avèk Frèlte pou pral di moun yo kiyès ke nou salye w, patnè pa m, kòman nèg ye? Bon, respè anpil, an pasan m ap toujou di nou byenveni chez moi. Ok, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, m pale, men mwen tire linèt mwen pou m Bon, nou t ap kontan wè zye a vrèman. Non mesye sa koute m chè. Bon mwen non pa m se se Jean Philizaire so mwen je suis Kayen. Ok ok. E pa kay piti a bèl non. M soti Okay. Okay. Nèg Okay. Non pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon m soti Okay, m fè kèlke klas de la capitale à Port-au-Prince. Ok ok. But after m te oblije ret nan Sendomeng, aprè sitiyasyon peyi an 2010 konprann. Tranbleman de tè a te pase, l kraze peyi a, ou konprann. Tout met kò deyò. Tout met kò m deyò. Bon, non pa m se Jean Philizaire, kòm m te di nou. E non chanèl la se John Phil. Ok, ok. John Freestyle tèlman difisil, dèfwa lè moun yo, si w mal ekri, ou pa vini sou YouTube. Ok, m konprann. Se John Philly. Ok. Bon, m di nou byenveni, Metellus, dakò? De pou plezi. De pou plezi, se chanèl la. Bon, kapitèn. Ok, pa gen pwoblèm. Mesye, mwen vrèman kontan ansanm avèk nou. M t ap santi, m t ap regrèt anpil si maten an m te pase nan zòn nan epi m pa t fè ti pale ansanm avèk nou. M panse ke lanati t ap kondane m pou sa. Paske m p ap ban nou manti mesye, m santi m vrèman kontan. Lòske m viv, m ap pase kèk kote nan repiblik lan, mwen wè anpil jèn ap travay, anpil jèn ap evolye, swa nan yon domèn oubyen nan yon lòt. Sa fè m plezi antanke Ayisyen. Paske anpil dèfwa se vye imaj sèlman k ap pwojte sou rezo sosyo yo, de Ayisyen sitou k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Men lè nou jwenn chans rankontre avèk de jèn k ap fè de travay ki vrèman ekstraòdinè, ki vrèman enpòtan nan sosyete a, m twouve ke se trè bon e se nan optik sa ki fè ke m te tyen aske nou fè ti pale. M panse nou prè maten an la pou nou reponn kèk kesyon, si toutfwa ke E fanatik yo ta gen de kesyon ke y ap poze ansanm avèk nou oubyen mwen menm tou si m ta gen kèk kesyon m ap poze nou, m panse ke nou prè pou nou reponn, pa vre? Wi. Bon, oke, pa gen pwoblèm. E n ap kòmanse. N ap kòmanse ansanm avèk Depo Plèzi. E byen ke m pa vle Johnny fè jalouzi non, paske lakay ou nou ye. Ou konprann, nou ta sipoze kòmanse poze w kesyon avan. Ban m poze w kesyon avan, paske nou lakay ou, ou wè sa m di w la. Ban m poze w kèk kesyon avan. M panse l ap plis, kòman m ta di sa, l ap gen plis sans si toutfwa nou fè l konsa, paske lakay ou nou ye, nou ta dwe, konprann. Di nou byen, byen ke lè nou t ap kòmanse a gen bagay ou te kòmanse di, di nou byen kisa ki te pouse w vin an Repiblik Dominikèn? Bon, vè lèzane 2010, Ayiti te frape pa le tranbleman de tè bon, sa, m pè di bagay sa, paske Fè te fè m mal, wè sa m di la. Bon, lè Ayiti fin frape avèk tranbleman de tè a, epi m te fin fè filo lè sa, m t ap panse pou inivèsite, ou konprann? Epi, a sèt epòk, lè peyi a cho, tèt tout nèg cho, so men m oblije met kò m deyò tou. M oblije pran wout pou Sendomeng. Bon, apati de mentnan, jiska mentnan, m wè se yon malèz Sendomeng, epi m ap fè ti pwogrè. M rete la, m estab la, epi jiskaske, epi m ap gad kijan bagay yo ap kontinye. Ok, ok. Sa vle di ke de 2010 a jodi an la fè ou gen anviwon 10 an isi? Yeah, 10 an. Ou gen anviwon 10 an an Repiblik Dominikèn. Men, avan ke nou ale pli lwen, men èske ou panse ke se yon bon chwa ke ou fè lòske ou te chwazi kite Ayiti, ou vin viv an Repiblik Dominikèn? Èske ou santi ou alèz an ou menm? Èske ou santi w ap viv? Èske an ou menm ou reyalize ke gen yon diferans vrèman de vi ke ou t ap mennen Ayiti an pa rapò avèk vi ke w ap mennen isit jounen jodi a? Ok. O kòmansman, il n'était pas facile. Ok. Paske ou konprann lè pou kòmanse, gen anpil pwoblèm. Kòmanse toujou difisil. Li toujou difisil. Vrèman, le commencement toujou difisil. Bon, lè pou m kòmanse, bagay yo te yon ti jan anmèdan, yon ti jan anbetan. Ou konprann sa m di w la? Ok. But sitiyasyon kay, fason pou viv. Dèfwa lè w wè moun ap byen viv, w ap met tèt ou, moun yo ap viv, ou p ap viv. Men pa sa, se met nan tèt ou pou travay, pou kapab reyalize rèv ou. Bon, kòm mwen se yon atis pent, m sot Ayiti avèk yon pwofesyon ki trè rich, ou konprann sa m di w la? Paske ou konn atis pent lan, wi, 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 wi. Li fonksyone kanmenm trè byen. Epi lè m vin isi, m kòmanse ap travay sou penti, ap fè imaj, kaligraf, ou konprann sa m di w la? Grafiti nan mi. Bon, Dominiken vin pran tiz. Paske ou konn Ayisyen lè l fò, l fò tout bon, Wi, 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 nou mèt di sa fò. Se yon nasyon entèlijan, sa m di w la, lè nou bon, nou bon anpil. Lè n resi bon, konn Ayisyen bon, Ayisyen bon. Ya, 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 ya. Lè Ayisyen bon, li bon. Li bon tou. Li bon, li bon pase 50 000 blan. Ya, ya, nou mèt di sa fò, di sa. But lè m ap fè grafiti, lè m ap ekri nan mi, m ap fè imaj, sa m di w la, moun ap gade, yo renmen sa m fè, epi y ap envite m vin travay pou yo tou, sa m di w la, vin ede yo. Jiska mentnan, yo te di m, yo te menm vle pou m te fè yon lekòl atis pou yo. Ok, ok, ok. Bon, lè bagay atizana. Bon, m te vle mete yon ti lekòl atis, pa rapò a sa, m te kòmanse ap viv byen, sa m di w la. Achte moto, m ap viv, peye kay mwen byen, ou wè sa m di w la. Ok. Epi antre Ayiti de tanzantan, sa te konn ap ede m anpil. Ok, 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 m konprann. Arive nan yon lòt moman ankò, m vin wè pent lan li vin yon ti jan bagay, mwen yon ti jan, mwen ka ban m sa m bezwen ankò. Kounye a m atake avèk YouTube. Ok. M pa konn si gen bagay w ap di m. Ou konprann, nan YouTube. Bon, pa gen pwoblèm. Avan ke nou antre nan dosye sinema ke w ap fè, nan kesyon chanèl YouTube ke w genyen ke n ap travay anpil, ban mwen poze kèk kesyon avèk Depo Plèzi ki la ansanm avèk nou tou. M panse ke n ap fè bagay yo antre sòti. Ok, m panse ke se lakay ou ye, nou pa prese, ou lakay ou, epi mwen menm byen ke jodi a m p ap monte lakay mwen tou, ou konprann, m ap poze m ansanm avèk nou, epi pou mwen retounen lakay mwen. Nou gen Depo Plèzi ansanm avèk nou, e se yon patnè ke nou genyen kèlke ane depi nou rankontre l, e m panse ke nou kapab di nou pa regrèt lefè ke nou te fè konesans ansanm avèk misye. E n ap travay lontan, nou rankontre anpil nan anpil gran aktivite. E m panse ke, an mwen menm, m konnen kisa k Depo Plèzi an, men fanatik yo petèt poko konnen. E kòm li ansanm avèk nou, m panse ke l ap mye pou li menm li ta di moun yo egzakteman kiyès li ye. Avan menm ke nou rive nan kesyon ki pi enpòtan yo, n ap lèse le swen avèk Depo Plèzi. E pale nou de Depo Plèzi nan, ann di nan yon minit. Ban nou yon ti rezime, di nou kisa Depo Plèzi a ye. Ok, fanatik yo, nou konn sa l ye deja. Depi Maestro Nelis nan kay la, se Yaya Beatz ki nan kay la, nou pa bliye. E pou nou pale w de Depo Plèzi, li enpe difisil pou nou ta ba w tout de pwen vi yo, men n ap oblije rezime enpe pou nou ka jis rive sou li avè w. Depo Plèzi se yon chanèl ki kreye depi lane 2016. E nou te kòmanse nan domèn mizik la avan ke nou antre nan sinema. E pandan ke nou nan fè pakou nan Repiblik Dominikèn, alò ou pa poze m antre nan Repiblik la, m ap jis di w pandan se tan m ap viv ladan l. Ya, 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 ou mèt ann ale, ou mèt ann ale. Ok. Nan pakou ke m ap fè, nou te vin rankontre ansanm avèk aktè John Philly, nan le de Matanza, nou te gen yon ti biznis ke nou te fè. Pandan nou te fè biznis la, nou te vin rankontre nou zanmi, epi nou dyaloge ansanm. Mwen konprann li, li konprann mwen, jis, epi nou ankadre nou. Ok, ok. Pandan se tan, bagay yo te vin p ap byen mache, epi mwen te deside vag biznis lan, mwen te pase avèk yon lòt zanmi, epi mwen t al viv de kapital ankò. De kapital, mwen fè yon lòt pakou, bagay yo pa t byen mache nonplis, mwen oblije desann nan lye de Okoa, San José de Ocoa, e yon lòt bouk ki trè kole ansanm avèk Bani. E anpil moun k ap viv lòt kote, m kwè yo konnen lye sa a, Okoa se yon kote ki trè fwad. Se yon lye ki fè anpil fredi, nou fè anpil eksperyans la. Epi mwen rankontre ansanm avèk yon frè ki se Rilien Petit Frère, nou ka rekonèt li nan non de Siyoka, ke nou gen yon fim ke nou fè ansanm ki rele Ala Traka nan Lari Sa, nimewo 1 an, li sou Depo Plèzi, m kwè si yon moun te abòne a chanèl la, w ap wè kanmenm. Ebyen, nou kòmanse, nou kòmanse, nou reyalize yon fim, nou envesti yon prè de 28 mil peso nan fim lan, e fim lan fin fèt, malerèzman nou pa ka reyisi anyen ladan l, akòz ke bagay yo pa t byen mache. Epi nou kontinye, nou kontinye, mwen menm ansanm avè l, bon, nou te vin arive mete yon biznis ansanm an 2017, biznis lan brile, pandan ke kouran te fè yon, jan nou te ka di sa, yon enpak kouran ki te fèt, epi biznis lan pran dife nan inè di maten nan yon mèkredi. Nou oblije ankò nou emigre nou soti nan lye de Okoa, nou vin retounen viv nan Bani kote nou te ye an. Ebyen, Depo Plèzi vin kontinye. Nou ka di w, sa ki vin mete Depo Plèzi an pye kounye a la, nou ka di se katastwòf sa mondyal. Ebyen, sa k pase? Nou oblije rezime bagay yo pou nou ka rive jis kote nou vle rive a. Ok, pandan pandemi an vin kòmanse, epi nou vin pa ka sòti, ni al nan aktivite travay, ni anyen, nou rete lakay. Men nou di ann envante yon bagay k ap itil nou, epi tou n ap ofri pèp la yon bagay pandan y ap distrè yo, pandan yo lakay yo, nan moman pandemi an. E jis nou vin rive, nou jwenn ansanm avèk Yaya Beat, ki se yon lòt jèn ankò k ap avanse nan domèn sinema. Epi nou konkli ansanm avèk konvèsasyon an. So, se sa l ye. Pandansetan pandemi an te vin antre, nou jis te kreye yon aktivite pou n te gen pèp la, pou yo pa t tèlman tris avèk sa k t ap pase a. Ok. Bon, selon sa ou esplike nou la, se ke Depo Plezi se yon chanèl ki soti trè lwen. E bon, m twouve ke pakou an vrèman long. E anplis de sa, Si ou pa t genyen kouraj, m panse ke petèt ou pa t nan nivo ke ou ye a jodi a. E nou prale pou John, pou Frè L T, paske mwen menm se a Frè L T a m abitye. Lè m te fèk rankontre ansanm avè w papa, se Frè L T m te konnen. Ebyen, kounye a se Frè L T. Se kounye a se Frè L T. Ou konprann? Kòm m ta di sa, bagay yo kòmanse bèl nan men Frè L T, bon m rive bò isi a la m sezi, konbyen machin nan pakin Frè L T, hein, hein. Di nou non Frè L T, ou marye, paske m pa wè prezans madanm nan la non, ou marye oubyen kòman sa ye, kòman vi santimantal ou ye? Maryaj la, li la, l ap vini. M poko wè prezans li. Men ou gen fi nan kay? Wi, m gen yon ti nonm. Non, non, si w di m, èske ou gen fi nan kay? E sa kesyon an di, m pa di w si w gen mennaj non papa. Ok, m gen mennaj, m gen mennaj nan kay. Mennaj nan kay. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, nou eseye konprann sa, pa gen pwoblèm. E Frè L T, si w t ap di yon bagay avèk fanatik ou yo, yon bagay kòmsi si se pa ou menm ki te di yo, yo pa t ap janm konnen de ou menm, kisa l t ap ye? Entèlijans mwen. Bon, m panse ke ou yon ti jan, m ta renmen w ateri ansanm avèk, se di moun yo yon bagay de ou menm ke yo pa t konnen, e si se pa ou ki te di yo l, yo pa t ap janm konnen. Se sa m ta renmen ou di avèk yo. Kapasite pou m viv. Se sa. Monchè, Frè L T ap kouri ansanm avè nou. Si ou pa gen yon bagay ki kache dèyè sa w di a. Non, pa gen anyen. Monchè. Frè L T, ki dènye manti ou bay? Fè yon reflechi pou wè pandan, bon, ann di pandan yè ak pou nou rive maten an la, ki dènye manti ou bay? M te di yon fanm gen 10 milyon pèso sou kont mwen. Te di yon fanm li gen 10 milyon pèso sou kont bank li. E pandansetan, a konbyen kont lan ye kounye a la? 42 milyon. Pa gen pwoblèm. Si Frè L ta bay manti, e li menm ki konnen. E li menm ki konnen. Milyon, 2 milyon w ap pale la. Wi, 2 milyon. Men li di epik, ou konnen mo sa se yon mo espanyòl li ye. Lè l di epik, m ta renmen pou l ta jis. 2 milyon e something. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. An nou travèse avèk Maestro Nelus e Maestro Osé. Maestro Osé, ou marye oubyen kòman vi santimantal la ye? Yeah, bon, e tou dènyeman la, nou ka di w nou se yon mesye marye. Ok. Nou gen 3 mwa, jodi a premye janvye, nèspa? Ebyen, jodi a nou gen 3 mwa, si n pa manti, avèk 11 jou depi ke nou marye. Petèt sosyete a pa t konnen l. An nou di anpil moun pa t konnen si nou te yon mesye marye. Ok, ok. Ok, e nou ka di w bon, a nos jours nou poko di sorry. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Bon, e pa bliye ke m panse nou tout konn sa, maryaj se pa yon bagay ki fasil ke l ye, se yon vi de konba, yon vi de lit. Ya, se sa l ye. Byen ke mwen menm nou poko fè sa, men Ou gen eksperyans. Nou gen anpil moun ki temwanye ba nou kòman sa ye. Alò m panse ke, e ankò, lè yon moun marye tou, li trè bon paske anpil moun respekte w, anpil moun fè w konfyans, ou konprann? Bon, an se sans, nou twouve se pa yon move chwa. Si toutfwa gen vi, n ap viv byen, m twouve ke se pa yon move chwa. E di nou non, Maestro Osé, konbyen pitit ou genyen? Bon, nou se yon pè de famiy la. Nou gen 3 pitit fi. Ok. Se byen. M panse, kòman m ta di sa, ou gen moun ki pou tire. Ou kwè se tire revanj? Hein? Non, nou pa pran l kòm revanj, paske m ka di mwen m jalou anpil. Nan sans nou vle di a. Non, ou jalou anpil. E zye m k ap fè dlo paske nou di, ou di se pa revanj. Ebyen, kisa w ta vle di la? Non, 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 non. M panse si w te fè pitit gason, m te ka pale de revanj. Hein, frè L T, nou pa ka pale de revanj la. Men se pou yo tire revanj. Se pou yo tire revanj. Ah, pou yo tire revanj. Ok, ok, nou konprann, nou konprann, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi. Ok, se byen. Bon, nou apresye sa, mesye. De jèn gason k ap viv an Repiblik Dominikèn, e k ap travay swa nan sinema, swa nan kesyon mizik. E frè L T, n ap kontinye ansanm avèk ou. Di nou non, si w te kapab fè yon bilan de ane 2020 an, e de tout travay ke w fè pandan ane 2020 an, si w te kapab fè yon bilan de ane an. mwen toujou di konsa, il faut pas, fòk se tou pre dife pou pase pou rive. Ya, ya, ya. E donk se sa k koz ane sa li vin soti yon ane agreyab pou mwen malgre li chaleureux oubyen li Ann di douloureux nan sans. Malgre li douloureux pou anpil moun nan sans la, men li ede m anpil. Li ede m anpil, mwen kontan ane a. E m tèlman kontan ane a, m regrèt ane a fini menm. E pandansetan anpil moun t ap Wi, gen moun k ap priye Bondye kilè pou ane sa fini. Non, men li fini twò vit. Byen ke, an nou fè yon ti pale tou piti, paske gen anpil moun ki panse ke lòske yon ane chanje, te gen difikilte nan ane ki te la a, ane ki vini an, kòmkwa ke tout bagay ap chanje. Men fòk nou demanti anpil moun ke pa gen anyen k ap janm mye ke sa. Ou konprann? Pa gen anyen k ap janm mye ke sa. Okontrè, nou plis kwè ke bagay yo se de mal en pire ke yo prale, toutfwa ke ou pa prepare sa k gen pou vini. Ou konprann? Sa ka rive ou te yon nivo nan ane sa, lane pwochèn ou travay plis pou elve nivo a. Men sa pa vle di ke ou p ap rankontre dè difikilte. Okontrè menm, vi an se yon vi de konba ke l ye, tout tan ke n ap viv, n ap rankontre, n ap fè plis konesans ansanm avèk de bagay ki pi, pi e pi difisil. E sè sur ke sa k pase lane dènyè yo, oudimwens ki pase nan ane k pase deja yo, si yo ta prezante anfas nou, n ap jwenn mwayen pou nou konvenk yo pi rapid, paske nou fè konesans avèk yo deja. Ou konprann? Se pou rezon sa a, n ap toujou jwenn de bagay ki nouvo, ke nou potko konnen, nou pral fè eksperyans, nou pral fè konesans ansanm avèk yo. Maestro C, nan yon minit, talè nou te di w nan yon minit, ou pran 5 minit. Ban nou non, fè yon bilan de ane a pou nou non. Kòman sa te ye pou ou? Èske ane a reyisi oubyen se yon ane pèdi ke li ye pou ou? Bon, nou p ap di ke nou reyisi. Non plis nou p ap di ke ane a pèdi pou nou. E pa bliye ke moman ke nou te inisye biznis nou te ankò, ane a te vin fèmen, nou oblije te fèmen. Nou dire 3 oubyen 4 mwa fèmen, nou pa t janm ka travay. Aprè, lè yo te vin fè yon ti ouvri tou piti, nou ka kòmanse fonksyone, men pa t gen yon gran choz. Ok? Men kanmenm, nou pa ka egrèt ke nan ane 2020 an, ke nou te pran yon ane konsa. Ok, malgre nou konnen vrèman, ane 2020 an li fè anpil moun soufri. Se yon ane, kòman yo di l, cruel an espanyòl, kriyèl an kreyòl, vrè mo a. Men, sa vle di ke diran ane sa, pou nou menm nou ka di w ke nou pa soufri anyen. Ni maladi, non plis mò. Ok? Nou pa gen nan nou la ki te gen kowona, mesye? Pa bò isi an. Non, pa sa, nou malere. Lè sa di, nou ka di, nou pa gen fanmi nou ki pran nan kowona, nou menm nou pa pran ladan l non plis. Sa vle di, pou nou evalye ane a, ane a pa ale mal non plis. Paske nan menm ane a, nou te demenaje biznis la, nou mete l yon kote ki plis eklèsi. E kote nou gen esperyans ane 2021 an, n ap fè plis efò. Bagay yo ap mye. Ok, se byen, e nou kontan ti mesye. Mwen m felisite nou, m ankouraje nou pou travay ke n ap fè pa bò isi an, swa o nivo biznis, oudimwens o nivo sinema, mizik, tou sa. Antanke Ayisyen, mwen m, lòske jèn Ayisyen ap fè efò konsa, mwen m li fè m plèzi anpil. Chak kote m pase, chak zòn m pase, m wè jan de travay sa yo, li fè m plèzi anpil. E nan nou avanse, paske nou gen pou nou deplase tou, ou konprann, nou gen kèk lòt zanmi nou pou n al vizite. Ok, m pa konnen si n ap gentan fè ti entèvyou ansanm avèk yo pou sa. Gen kèk lòt jèn k ap travay, nou gen pou n deplase. N ap poze nou kèk ti kesyon tou piti ankò pou nou avanse. E di nou non, frè Lte, paske m oblije tenas sou sa. M wè w t on ti jan mare talè a pou di nou swa si w marye oubyen si w gen fi nan kay, tou sa bagay sa yo. Di nou, ou s on moun ki fidèl oubyen ou s on nèg ki enfidèl? Fidèl. Ou fidèl. Ou konn sa sa vle di fidèl, frè Lte? Wè se Castro non? Paske m wè w reflechi anpil. Se kesyon ki twò rèd. Men, kesyon santimantal yo plis ap panche vè ou menm paske m santi ke ou sanble pi jèn jan ke Ose, paske Ose fè yon jan nan sans, paske yo toujou di yon nèg ki marye se yon nèg ki mare. M pa konnen, yo di se yon nèg ki mare, ki pa ka fè jèn jan ankò, de pye l mare. Men ou menm genlè ou nan la, hein. Ki premye bagay ki atire w kay yon fi? Gen twò bagay, men gen youn ki pi. Alò, ban nou premye, ban nou ki premye bagay ki, lè w wè yon fi, ki premye bagay ki atire w vè fi sa? Fè eksprè. Mè sinon, lè l konsa, m alèz. Ah, m pa nan, eskize m, wi. Fès m di, m pa nan bagay fès, bouda l. Non, nou te konprann, wi, bon. M panse ou pi, gen moun k ap gade tou, ou pi klè pou fanatik yo, ou pi klè pou fanatik yo. Sa vle di fò moun nan gen bèl bak, jan ou di l la. Bouda, bouda. Bak. Bak. Pa gen pwoblèm, ou se, bon, byen ke kesyon sa, li yon ti jan oze pou ou, ou konprann, paske, byen ke, m panse chwa fi ke ou fè lan, ou fè an, ou marye an, petèt se yon bagay ki te atire w kanmenm, ou konprann, se yon bagay ki atire w kanmenm, byen ke m poko, m p ap vin sou kesyon sa avan non. Èske ou fidèl, ou te fidèl oubyen ou, èske ou te fidèl oubyen ou toujou fidèl nan relasyon ke ou genyen kounye a? Bon, pou n pa ba w manti, ou byen di èske ou te fidèl? Oubyen èske ou fidèl kounye a tou? Paske, an nou pran anteryèman, pa t gen. Pa t gen fidelite. Pa t gen fidelite. Sa vle di avan pa t gen fidelite. Ya. Avan ke ou marye pa t gen fidelite. Pa t gen fidelite. Men gon bagay osi, yo souvan di ke bòs oubyen kòman wi, gon pwovèb kreyòl konn di bòs la jete zouti l, men l pa bliye metye l. E yo konn di tou chen ki abitye bwè ze, y ap toujou bwè ze. Bon, ay de pwovèb kreyòl ke gen moun yo konn di. Men èske ou panse ke w ap ka kenbe fidelite a ou dimwens èske ou pa panse ke yon lè ou pral rive epi ou ka balanse nan enfidelite ke ou te gen avan? Bon, ban m di n byen, nou pa bliye ke nou se lòm. Pase n chanje pa segonn. Nou pa di pa è ni pa minit, pa segonn. Alò nou pa di ke sa pa ka rive paske sa ke ou di non p ap janm ye nan vi w, dèfwa se li menm ki vin ye demen. Ou mete l anfas ou, ou mete l anfas ou. Ok. Sa vle di ke n ap lite, sèlman Bondye ka ba nou fòs pou n kenbe. Paske pa bliye ke nou menm nou se mizisyen, nou se. Ah bon, ah, men nèg ki, nèg ki. Nou tante anpil. Ann di moun ap vide sou. Sa vle di ke. Ou konnen misye gen moun vide sou li plis pase w? Non.